Bonjou tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a m vini avèk yon lòt ti videyo pou nou. Ok. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap di nou tout ki abone avèk chanèl la mèsi. Nou menm ki pataje, ki like videyo yo, mèsi. Ok, ou k poko abone tou, n ap mande w pou fè sa pou nou silvouplè si w renmen sa n ap fè a. Dakò? Videyo jodi a ki videyo li ye? Ou menm ki fi ki renmen bay mari w child support, ok? Sa k child support la? Ou bay mari w polis, ok? Ou poko konn sa. Dakò cheri m nan? Pa fè sa si nèg la pa anmède w, ok? Gen moun, moun nan mèt pa gen anyen avè l. Li pran plezi l depi moun nan pale avè l. Wi, l ap ba l child support koz timoun nan li gen avè l la. Menm lè moun nan fè w yon bagay, moun nan te ka rete. Si w pale avè l, ou dyaloge avè l, moun nan te ka rete avè w byen pwòp. Men, depi ti pale a fèt, ou pa menm mande moun nan yon kominikasyon, ou pa menm pale a moun nan menm, ou gentan kouri w al bay moun nan child support. Non, pa fè sa cheri, pa fè sa. Ou ka panse lè moun sa ale, l ap pi bon pou ou. Epi, lè l fin ale, lè sa ou regrèt pou tout lavi w. Ou konprann? Ou wè nou menm fi, pandan ou gen yon moun ki avè w, ou toujou jwenn lòt ap di, wi, si se nan men m ou te ye, m t ap fè dit, m t ap fè dat. Wi, èske moun sa a byen jere w, paske m renmen w anpil, sesi se lòt bò. Ou wè moun ki nan vi w la, lè l fin ale pitit ou fin voye moun sa ale, Se lè sa ou pral wè ki mizè w ap pase, menm moun sa k konn ap di, ki konn ap di li renmen w, ou se yon bèl fi, ou se sesi, ou se lòt bò, gade, menm moun sa pral di ou pa bon. Se li k pral di ou pa bon moun, ou pa bon fi. Se menm jan ou fè mari w la, se konsa ou pral fè l tou. Moun sa pral pa gen konfyans nan ou menm, ditou. Genyen ki ka bon, se pa tout, ou konprann, se pa tout ditou. Men, se pa anpil, ou konprann, se pa anpil. Se sa k fè m ap mande nou pou nou pran prekosyon lè n ap pale avèk moun nou, konnen sa n ap di, ok? Konnen sa n ap di, epi pa fache pou kenpòt bagay pou gentan ap di kenpòt pawòl, ok? Paske mwen menm, se konsèy m te pwomèt nou, mwen ti konsèy sa yo mwen yo vrèman bon si m pataje yo avè nou. Ok, se sa k fè m ap mande w pou pataje videyo paske ou menm ou gen dwa pa jwenn, men yon lòt moun ap jwenn. Ok, zanmi m yo. Pa fè sa ditou nan lavi, fòk ou gen pasyans. Ou konprann, depi w renmen moun nan, ou kapab sipòte e tolere. Gade, nan, depi w ap viv avè yon moun pa gen tolerans, relasyon sa p ap mache, fòk gen tolerans nan relasyon an, ok? Cheri m yo, se konsa bagay la ye, fòk gen sa nan relasyon w ap viv pou le moman kounye a. Ok cheri, epi se priye, se sèl sa ki kapab ede w nan relasyon, se priye, se sa l ye. Pa bay gason w child support konsa, pa ba yo l konsa. Epi chak fwa moun nan pale avè w, w ap repete yon sèl bagay, non, pa fè sa. Pase moun sa a, li gentan wè se yon enterè w ap viv nan li menm. Se yon enterè w bezwen, ou pa bezwen l vre, ou pa renmen l vre. Chak fwa moun nan pale avè w, w ap lonmen nan yon sèl bagay. Non, pa fè sa zanmi m yo, pa fè sa ditou, nou menm medam, pa fè sa. M konnen genyen k ap joure m nan videyo a, men, tanpri silvouplè, pa di kenpòt pawòl ki pou deranje m, ok? Epi tou, Gen moun ki pap joure paske gen moun tou se konsa li aprann ok se sa m ka di sa depan de jan w leve a ok ou kapab antre anba videyo yon moun pou kapab di kenpòt bagay mwen menm m pa fè sa ditou menm lè moun nan te di afè l la li pat bon Gade, m ka di, ah, men ki jan ou te dwe di sa, m pa gen pwoblèm a sa, paske se sa Labib di, oke, men m p ap kite bout bwa ki nan je m nan pou m ale tire bout bwa nan je lòt la. Dakò? Se sa m ap mande nou, pa bay gason yo child support konsa. Dakò? Paske ou renmen moun ou pou viv avè l, Dyaloge a moun ou. Ok? Dyaloge avè l. Pa okipe moun k ap di, bay nèg la child support. Wi, entèl pa renmen w. Entèl sesi, pa l la pi mal, cheri. Pa l la pi mal. Ok? Zanmi m yo. Se ti videyo sa a m te pote pou ou. Sispann bay mari w child support pou kenpòt ti bagay. A la minit ke ou fache, ou gentan kouri, w al rele pou mari w, ok? Non, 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 non. Fon poze. Sispann pou mwen silvouplè pou kapab jwenn moun pa w la. Lè tout moun fin konnen w, pa gen yonn k ap vin sou ou. W ap rete konsa w ap di m pa gen chans, m pa gen chans, m pa gen chans, non. Se ou menm ki fè tèt ou tò a. Ok? Mèsi, mèsi avèk ou menm ki pral pataje, ki pral kòmante, ki pral abòne tou koz videyo a. Mèsi anpil zanmi m yo. M ap mande pou nou sipòte m nan sa m ap fè a silvouplè si w renmen travay la. Dakò Bondye ap beni w si w fè sa. Mwen menm depi yon moun gen chanèl, ou kòmante anba videyo a, gade m tou abòne avè w paske ou gade m. Mwen menm se sa pou m fè tou. Se menm bagay la ou gen chanèl, m gen chanèl, len sipòte lòt. Ok? Mèsi davans. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Dakò?